Mwen w anvi fè ret la, pè a? M ap fè w ret la. Ebyen m pral fè w fè m ret la. M ap fè w ret la. M ap fè w fè m ret la. Frekan. Frekansite ou pèmèt anpil wi. ML Beats. Bonswa my love. Oh bonswa Anas, kòman w ye? M anfòm. Oh, jodi a menm Anas. S on pri pou m kwaze ansanm avèk ou sou wout mwen? Non my love piti, e pa sa. M konnen nou te fèk kwaze, men pandan m antre lakay la, m tèlman tande yon rèl, m pa ka sipòte, m oblije pran lari. Rèl? Kòman? Gen fèt lakay ou oubyen? Non, e pa sa. On bri lanmò. Lanmò? Ou gen fanmi w ki mouri, Anas? Non, e pa fanmi m. Cynthia pitit. Cynthia mouri? Wi. Men Anas, kisa l dwe genyen menm? M pa konnen. Epitou sa pa di anyen ankò. Pè Chawa tonbe san konesans. M al wè Cynthia, m wè Cynthia tou long, sanble e tire yo tire l. Baby love. Nice. Kote w pral la? Hein, devan m ap rive, m pa pral ankenn kote non, konnen m prese, m gon bagay m pral regle, m gon bagay m pral fè devan. Non, m konnen m gon bagay m pral fè devan la, m ap vini, ou pa konprann? M gon bagay m pral fè devan, m prese paske fò m ale, ou pa konprann? Fò m ale, Nice, fò m ale. Baby love! Oh! Ebyen, sa vle di Cynthia mouri ou pa? Bon m di w li mouri. Antouka, m p ap rete on moun. Oh oh, e pa l deraye. N ap ret la, nou p ap fè yon pa. N ap ret la. Paske nou menm fòk nou gen lafwa nan sa n ap fè a tou. N ap ret la. M pa prale tou non, m pa prale non. Ou wè talè a, m sot di w yon bagay, l ap bon pou ou wi. L ap bon pou ou. Men, m pa vle al di sè m non sa, li ka pa vle. Men eseye kanmenm, rele l, pale avè l. Pale avè l de tout sa w ap pran nèt, tout tray w ap pase. Di l konsa, fò l pran w met nan boutèy. Pou yo pa fè w pase anpil mizè ankò. Paske si yo jwenn ou la, w ap mouri nenpòt, afè de fwa w mouri wi. Hum ok. E mwen menm, si l pran m, li dakò, li mete m nan boutèy la. E ou menm, e si yo pran w? Mwen menm, yo p ap ka pran m mwen. M ap ret la. M ap ret la mwen menm. Paske m gen lafwa nan sa m ap fè a la mwen. Ebyn, m ale, fè pridan. Ni ou menm tou nan wout la pou yo pa pran w. Ebyn dakò. Baby love. Sèm. Mia. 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 W ap pale avè m pa wè w kote w. Fè ti kalme w silvouplè pou m ka pale avè w. Sèm. Mia. Kè m ap sote, m pa vle w mouri, e sa k fè m vin wè w. Kè w ap sote, ou pa vle m mouri. Men poukisa Mia? Dekwa w konnen deja kijan m ye, m s on fanm vanyan. M kòmanse nan yon bagay, ou panse m pral bay vag san ke sa m ap chèche a m poko jwenn li? Kè w pa bezwen sote Mia. Kè w pa bezwen sote. E kòman fè w vin la? Kòman, te kwè m te aprann ke ou nan men yon moun, men kòman w fè ateri jis la Mia? Men eksplike m. Mwen menm ak yon ti zanmi m, nou te sove. Nou kite kote nou te ye a. Ou menm ak yon ti zanmi w, nou te sove. Sa vle di la, Mia, ou sove? Wi. Oh! M kontan. Men ki bò w ye? M pa konn kote m ye. Ou sove konsa? Men kòman w fè arive sove menm? Pandan yo pere a pati, mwen menm ak ti zanmi m nan, nou tou sove. Oh! Men nou sove, èske yo pap jwenn nou ankò? Kisa w panse m te ka fè pou ou menm nan ka sa? Ti zanmi m nan di konsa, Ou te ka pran m, mete m nan yon boutèy. Pardon? Pou malfektè a pa jwenn mwen. Mete w nan yon boutèy? Mia? Pou m pran w pou m mete w nan yon boutèy? Men a ki kè m pral ka fè w sa? Hum? Ou bliye jan m te renmen w? Pou mwen, pou m mete w nan yon boutèy Mia, pou m ap gade w pou nan yon boutèy, ou p ap manje, èske w ap respire? Èske w p ap mouri de fwa? Non. Pou m mete w nan yon boutèy. Men, m p ap gen kè pou m fè sa non Mia. M p ap gen kè, paske ou konnen m te renmen w anpil Mia. M p ap gen kè pou m mete w nan yon boutèy. Pou m mete w nan yon boutèy, ou p ap wè moun, ou p ap manje, ou p ap fè anyen. Hoo! Hein? Sa w gen la? Sa w gen? Sa w vin fè la? Yo voye m chache w wi. Yo voye w chache m? Wi. Kiyès ki voye w chache m nan? Pè Chawa voye m chache w. Pè Chawa voye w chache m? Kont Mia. Yo voye m chache ni ou menm ni Mia. Ki dwa pou w ap mande m pou Mia? Sa Mia sa ye pou ou? Espedye w espedye m nan mouda nou. Espedye? Sa k rele espedye a? E m vin chache nou, m pral avè nou. Ou pral avè nou? Ou genlè fou? Even jan m pral avè nou. M p ap fè yon pa la san m pa al avè nou. Ki bò pè chawa sa rete? Degaje w al degaje w al dèyè mi an. Degaje w al dèyè pè chawa bon wi tou mwen. Vin la. Degaje w al dèyè mi an ban mwen, fòk m al avè nou. Mèt nou voye m chèche nou. Ale tande, ale! Ou pa fè m ale, m p ap fè yon pa la non san m pa al avè nou mwen menm. Eben men, ou pa prale? Ou tande hein. Ou pa prale? Depi w pa pral avè m, m pa prale. Talè. Ou pa prale? Non. Ou pa prale? Ou pa prale? Ou pa prale? Ou pa prale? Hein? Mwen menm, ti zonbi sa yo, li voye dèyè mwen wi, yo pa gen pwa. Li mèt voye 20 dèyè mwen. M pap fon pa, m ap bat tout. E li menm m ap tann mwen. Ou wè depi l vini m ap tou touye l mwen. Paske yo pa gen lafwa mwen. Mwen m gen lafwa nan sa m ap fè a mwen. M gen lafwa, m gen lafwa. M pap ka, m pap kapab, m pap gen kè Mia. Ban m yon lòt ide. Men sèm, ou pa renmen m vre? Men m renmen w, ou konnen deja m renmen w, èske ou pa wè se sakrifis m ap fè pou ou? Ou pa renmen m. Si w ta renmen m, ou t ap fè l. Ti malfektè Men m p ap ka fè sa, Mia. M p ap ka fè l. A ki kè pou m pran w pou m mete w nan yon boutèy? Men kòman m t ap santi m nan kay la pou mwen, pou m gen yon sè m? E m ka tire revanj lan, men poukisa m pa fè l pito? Ou gentan sove. Chèche yon kote pou n te ka kache. E mwen menm, djans pou malfektè a ta gentan jwenn nou, m ap fè tout sa k depan de mwen. M mèt mouri aprè w, wi, m konnen m mouri, m mouri pou yon bagay. M ap fè tout sa k depan de mwen pou m gentan tiye l avan l jwenn nou, Mia. Èske w pa panse ide sa pi bon? Tanke pou m pran w pou m mete w nan yon boutèy. Men kòman sa? Non, malfektè a p ap mouri. Men non, kòman malfektè a p ap mouri? Ou konn tande malfektè pa mouri, Mia? Men e mwen wi k nan dèyè l la. Pou l pa mouri? M pa kwè l ap mouri. Si w al anmède l, l ap touye w. Nenpòt jan l ye, pito m mouri dèyè w. Paske, kòman w t ap santi w pou m grand sè w, jan nou te ye nan kay lan, pou wè yon moun tiye m, e ou konn ki moun ki tiye m Mia, èske ou t ap santi w byen pou w ap gad moun sa nan je, pou w ap mache, pou w ap gad moun, oh Mia. Non. De tout fason, m mèt mouri. M mèt mouri. Donk, men kisa w panse n ka fè? Kisa w panse n ka fè, Mia? Èske m pa ka pran w pou m voye w sou kò on lòt moun kòmsi pou w retounen viv menm jan? Kòmsi si gen on moun ki mouri nan zòn bò lakay la, èske m pa ka achte kò a pou m voye zonb ou sou kò a, Mia? M pa konnen. Li t ap bon kounye a w t ap vin viv nan kay la avè m, menm si e pa kò w, men. Men. Si m te jwenn yon kò achte, m t ap eseye pou m wè. M t ap al kay yon moun ki konn fè bagay mistik, epi pou m fè l voye zonbi an sou kò a, pou m ka retounen viv. Non, m pa dakò. Mia, men kisa, kisa. Tout sa m ta vle fè se pou m jwenn ou reviv ankò. Men ou pap ka reviv. Men sa k nesesè a fò m fè l. Se touye pè a, fò m fè l. Paske lanmò pa dous. Si m ta di w nan ki soufrans mwen ye la, Mia. Men, m pa vle w al touye pè a. Fò m tiye l, fò m tiye l. M konnen si w al dèyè touye l, l ap touye w. Ok, m gon yon ide. Èske ou pa ka ban m fòs pa w pou m mete fòs ou nan feblès mwen pou m gen plis pouvwa pou m al sou li? Èske ou pa ka fè sa? Non, m pa vle w mouri. Kyèt! Mia fòs pa w ap ogmante nan pa m nan, men ou kapab fè sa, pa w la plis pa m nan. M pa konnen si m fè sa si w p ap mouri, m pa ta vle w mouri. M p ap mouri. Men, èske ou pa gen, ou pa gen yon sèl zanmi w genyen, yon sèl? Wi. Kyèt. Men si m te gen yon ide, men sa m t ap fè, Mia. M t ap pran, m t ap pran fòs tout zanmi w yo nèt pou yo vin kanpe avè m, yon fason pou m ka gen anpil pouvwa epi pou m ka al atake pè a paske fò m chèche met yon bagay sou mwen paske m konnen m ka mouri wi m ka mouri men m konnen m ka mouri kòmsi m gentan konnen m ka mouri fò m jere sa paske m pa ta vle mouri. Oh an ou gentan vini? On move sa m sot fè la a. Ki move sa? On vye ti zonbi pè chawa voye vin dèyè nou la. E fann fann li anba baton. Li di oh l pa prale sanl pa al avè nou. M fann li. E fann. Paske m te la tou. Li t ap pran baton tou. Mezanmi Mia, sa w ka fè? Rete. Mia ou pa e pwa, ou pa e pwa. Mwen t gen lafwa, m gen plis lafwa pase w. Ou pa e pwa. E wi, kisa Sòla di w menm? Sè m nan di m li pa kote l la, li pa wè m. M rele l baby love, li poko wè kiyès. Lè m rele l sè m, li wè se mwen, li di Mia, oh kijan m ye, si kote m ye a m byen. M di l non, epi m arive di l pou l mete m nan yon boutèy, li pa vle. Bagay yo myèl. pa vle, li pa vle. Men èske w eksplike l nan ki sitiyasyon w ye menm? Wi, mwen di se nou de a ki sove, si pè a pran nou, l ap bat nou anpil. Men l pa di w non, li p ap ka gade m nan boutèy la. Oh. Ebyen, gade non, nou pa sipoze ret la ankò, nou sipoze al yon lòt kote paske pechè a gentan voye youn vini la. Sa n ap fè? Nou prale yon lòt kote? M ap tou mache a yon baton. M ap tou mache a yon baton mwen menm. Pou si m kwaze avè yo, pou m fann yo. Pou m fann yo. Ann ale. Mesye, pou nou gen kè fè m wè l pran mi a, li sove avèk mi a kareman. Sa, Mesye sa, oh! ay pa pè a. Oh oh! Granmoun, sa k gen la menm? Kòman nèg ye? Mwen la wi. Ou pa raple w de vizaj sa non? M pa janm wè kiyès moun ou ye non frè pa m nan. Ou pa sonje tou dènyeman, ou menm ak yon demwazèl te nan yon dispit, epi l te rale yon kouto sou ou, lè l t ale pou l t al frennen w. Ou sonje m? Ou konnen laplipa dè Ayisyen e konsa nou ye. Nou pa konn lè moun te fè byen pou nou. Kòman sa? Ou, pè a, eskize Non, pè a, paske. Gade, jenòm, si w ap pase nan wout ou, ou wè mwen. Ou di m konsa ke ou te wè yon demwazèl t ap vin pike m ak yon kouto. Wi. Men gras pou mwen, m te gen gwo dyab mwen avè m, gwo espri m yo avè m, yo sove lavi m. Talè, talè pè a, paske m ap chache w lontan. Depi aprè bagay la m ap chache w. Si w vin byen, m ap resevwa w byen. E si w vin mal tou, m ka resevwa w mal tou. E sa fè yo di nou menm Ayisyen, yo pa ta sipoze fè byen avè nou. An ou te gen gwo dyab ou, mwen menm ki parèt nan mitan nou, m rale demwazèl la, ki fè demwazèl la pa pike w, kounye a w ap di se dyab ou te gen. Wi, m te gen fòs pa m avèk mwen. Si w te kenbe demwazèl la, se ou menm. E bay ti dade ou. Men mwen menm, m te gen pouvwa m avèk mwen, m te gen fòs mwen avèk mwen. Mèt Agwe te avèk mwen, mèt Bawon Sanmdi te avèk mwen, yo te sove lavi m. Moun ki bò w ye menm pè a? Moun Lagonav ou ye? Paske w engra anpil. Moun Simityè Samdi. E la m fèt. E la m fèt, e la m grandi, se la m leve. Tout sa m gen pou m fè, se la m ap fè yo. Ok. Apre sa pè a, kòman sa te fini ou menm a demwazèl la? Yo vin teste m. Yo pa ka voye m vin teste w pè a. M p ap travay a moun. M se yon moun ki lib. Sa w bezwen menm? Men, kòm se mwen ki te sove w dènyeman. Jenòm, ranje bouch ou. E pa ou k te sove m. Ou te kenbe demwazèl la pou m pa t tiye l. E si l te posib rete toujou, m ta fè yon fen avèk li. E malgre mwen wè, mwen espedye zonbi dèyè l. M tande e bann levanjil li yo, bann frè l yo, bann sè l yo al sove lavi l. Yo fè nonm nan vin jwenn mwen ankò. Wè m rate l, sèt fwa si, m ap pran l m ap pran l kantmenm. Pè a, yon granmoun tankou w, se yon granmoun ki ta sipoze lage kò nan Jezi, paske w ap viv lontan pou rive nan laj sa. Sove nanm ou. Moralis ou ye kounya. M pa moralis non, men m jis ba w yon konsèy. M ba w yon konsèy. Konseyèz ou ye. Se pa la chita nan dèyè demwazèl la, kòm ou di l deja, ou voye yon bagay dèyè l, li sove. Kounya la ou pa konn sa k ka rive w an retou. Sa k ka rive m an retou? Anyen! Sa k pou rive m an retou an la, se pran zonbi an, leve zonbi an, epi fè yo travay ban mwen. Pou m fè yo respekte granmoun. Pè a, ou gò panse nan lavi a e tout moun nou ka manje non. Kèlkeswa sa k vini, m ap pran fen avèk yo. Paske gon bagay ki rele dèyè mòn gen mòn. Ou gò panse tout moun nou ka manje. Kòmsi, jan w di a la, m pa ka. Daprè sa m tande e ti dam nan te di, ou manje tit sè l la, kounya la ou bezwen manje gran sè a. Konsèy mwen pou ou, konvèti, repanti, sispann fè mal, paske pa tout moun ou ka manje. Ok. Kòmsi, se voye yo voye w vin atake mwen? Ah pè a, sa w wè m di la. Se voye yo voye w vin teste mwen? Yo pa voye m teste w non. Vin pran lapawòl nan bouch mwen pou pote ale. Mwen menm mwen di w se pa tout moun ou ka manje. Dèyè mòn gen mòn. Ok se pa tout moun ou ka manje. Ou mèt gade m de la tèt o pye. Kòmsi jan m wè w la la, m pa ka manje w? Menm pou blag pè a. Ah bon? Menm pou yon jou nan vi w, ou pa ka manje m. Menm nan dòmi, ou pa ka fè rèv sa pou wè w manje m pè a. Ok. Ou mèt fè tout tenten pou fè. Ou konn sa k pase? Kòm ou vini. Retire dwèt ou nan figi m. Pa pèmèt ou. W ap pale, ou ka toujou pale. Men desann men w. O. Ay bay timoun ki manje nan bòl ou pè a. Ebyen, sòt chimò e gason m nan. Non. W ap leve, ou wè la, nan moman la w ap leve dyab ki nan tèt mwen. W ap leve l wi. Jenòm, gade m byen pou w wè. Wè aprè de jodi a, sa w ouvè dyòl ou di m nan, m p ap ka manje kenpòt moun nan, ou wè la, w ap tou ret la kote w kanpe a. Ret la? Ou tande. Mwen anvi fè ret la, pè a. M ap fè w ret la. Ebyen m pral fè w fè m ret la. M ap fè w ret la. M ap fè w fè m ret la. Frekan. Frekansite ou pèmèt anpil wi. Pa gen pwoblèm. An! Se voye voye l vin atake m. O o! Ebyen jenòm, an nou de. Mwen pral wè si, kòm ou di dèyè mòn gen mòn, ebyen pou mòn, se mwen menm ki gen dèyè mòn. M ap tou, bon, kou l cho l kwit. Mwen menm mesye, hein, m pa manje, m pa manje anyen frèt, hein, pou m chita kon kote kareman pou m al, pou m al, pou, hein, pou m al fwa fè m wè ke, hein, ah, ah, hein, ban m souflèt, ban m souflèt wi, hey! Ti Jan! Ti Jan! M rele w la jodi a la. M pral voye w nan konba ban mwen. Mwen menm se kou cho kwit li ye. Mwen pran kou! M pa manyen zafè moun! M pa derespekte moun! M pran souflèt nan figi m kareman. Lè m te nan jèn, m pa t janm konn pran souflèt. Men kounye a m fin granmoun pou ti vakabon sansal sa leve men nan figi m kareman. Ou konn sa k pase ti Jan? Jodi a la, m pral espedye w nan dèyè ti sanzave sal sa, ti zo mangay sa m te wè a, ti figi di an m te wè a. Pou kase kou l sèk, mennen ban mwen. On kout tafya m ba ou. Degaje w! Ti Jan, leve kote w ye a. Ou mete nan ziltik, fò w vin jwenn mwen. Degaje w! Paske m prese mwen menm. Fè rapid, m prese! M a rele w la Ti Jan. Paske mwen menm, mwen pran souflèt nan men ti vakabon. Bon sa k pase? Mwen pral fè w pral kase kou l ban mwen. Paske mwen menm, se kou cho kwit li ye. Aprè tout sa k fin pase m, mwen leve anba maladi. Kounya la, pou se dega y ap vin manke m, m santi ke y ap atake m fò. Ebyen, pou fò, pou lafwa, e mwen k gen lafwa nan sa m ap fè, nan sa m ap fè a. Ou tande! Ale! Pa mize. Aprè tout sa fin pase m la, mwen leve anba maladi, m manke mouri aprè yon sòm mwen fin li, kounya la pou se kalòt m ap vin pran nan men sanzave. E pa bon menm ditou. My love, eskize m si m kanpe w sou chimen w. Bonswa. Bonswa baby. Ou anfòm? M anfòm wi gras a Dye ou menm? Li pap yon pwoblèm si m ta fè yon ti kanpe pou m pale avè w? Pa gen pwoblèm non baby ou mèt pale. Ok, mèsi paske w ap tande m. My love, mwen pa vin la pou m kòmsi fè anpil pale, men m vin la pou m jis prezante w ekskiz mwen. Pa rapò de jan, de sèvis ou te rann mwen an epi de sa m te fè aprè a, m konnen m pa t sipoze fè sa. Kòmsi ou te rann mwen yon gwo sèvis, m pa t remèsye w epi m te fè w yon bagay ki mal, m konnen l ap blese w. My love, silvouplè, èske w kapab padone m? Ou ka poko vle padone m, paske ou pa konn sa k fè m te fè l. Men, se sitiyasyon m te a ki te pèmèt mwen fè sa my love. E pa pou di vizaj m te bay lòt bò a e li m gen vrèman, non. Men se jan m te a ki te pèmèt mwen. M te vrèman an kòlè, paske m te enève my love. Paske m ap travèse yon move etap my love. Ase! Baby love, mete nan tèt pa w ke w pa t janm fè m anyen. Ok my love, mèsi paske w padone m, mèsi tou pou gwo sèvis ou te rann mwen an. M pa wè a ki vizaj pou m te vin prezante w ekskiz mwen. Ou se yon bon timoun paske gen de moun ki pa t ap aksepte tande m, non sèlman ou tande m epi w padone m trè fasil, m vrèman felisite w paske w gen tèt pou konprann moun. Mèsi anpil my love. Ebyen baby love, ban m di w, dyab lan pwisan tou. Sa ka rive espri ki te sou a potko ekate w ki fè w t ap pale konsa. Bon, si ke m pa t kwaze avè w m pa kache di w sa. M te ka moute sou w mal vrèman vre wi. Wi, ou t ap gen rezon, paske menm mwen menm, anben sa k fè m vin prezante w ekskiz mwen, ou t ap gen rezon pou fè tout sa w vle, aji nenpòt jan w vle my love. Padone m, mèsi paske w padone m my love. Antouka, m ap di Venvenn mèsi tou paske se Venvenn ki te moute moral mwen ki fè m kapab kanpe la jodi a m pale ansanm avèk ou. Paske m te gentan di Nice mwen menm ansanm avèk ou se fini, mwen p ap pale ansanm avèk ou ankò. Mèsi avèk Venvenn, ou ka di l mèsi pou mwen e mèsi anpil tou my love paske menm ke Venvenn pale avè w, ou te aksepte tande l mèsi e di l mwen voye mèsi pou li tou paske m pa jwenn avè l pou m pale avè l. Ou pa konprann? Mèsi anpil. On pwochèn fwa, n a kwaze. Dakò, m ale. Dakò. Nice, nice. Baby love lage m. Sa nan figi m nan e pou m boule la boule non. Lage m baby love. Nice, kanpe m pale w nice love. Baby love lage m. Ou pa tande m. Lage m baby love. Tande m, tande m. Nice love tande m. Ou rekonèt mwen? Wi m rekonèt ou kòm zanmi m. Nice, on bagay m ap di w tande m silvouplè. Baby love, kite m pase tande. Nice love, m ap di w on bagay tande m nice love. Baby love pale vit, pale vit. Pa manyen m. Nice. M gentan konnen poukisa w fache avè m nan. Wi m gentan konnen, m konnen m fè on bann bagay ki pa bon wi. M admèt ke sa m fè a pa bon. Ou ka eseye konprann mwen. Paske gen de moun ki fin fè yon bagay, yo toujou kòmsi ap monte vit, kòmsi sa yo fè a bon. Mwen m admèt, m bay tèt mwen tò. Sa m fè a pa bon, men ou ka konprann sa k fè m fè l la. M p ap annik ret konsa pou m fè yon bagay m konnen l p ap bon, lè fini pou m fè l. M konnen m ap gen tò, lè fini m pa wè poukisa m fè l la. M konn poukisa m fè sa. Nice, mete w nan plas mwen, w t ap gen yon ti sè ki mouri konsa. W t ap viv a manman w, avèk papa w, avèk yon sèl ti sè w gen nan kay. Imajine w byen, en. Mete w nan plas mwen, tou de mouri, ou ret sèl ti sè w la, li vin mouri. Kòman w t ap reyaji Nice Love? Ou menm pou kò w nan yon kay. Se pa ou menm ki vin pase yon ti distraksyon avè m la. M ap sèl! Hum! Lavi m parèt flou Nice. M pa gen pèsòn aprè ou menm. Kiyès m gen ankò? E pou chwazi, pou chwazi kòmsi annik ret konsa pou pa ret sou bò m, tandike m fè yon bagay, m admèt a sa m fè a. Men ou ka eseye konprann, ou ka reflechi nan tèt ou pou wè sa m fè a, poukisa m fè l. M fè l paske nan moman e li pou m fè, paske m an kòlè, nan moman e sa m ka fè, m pa ka kontwole emosyon m. Gen de bagay ou konn fin fè aprè w di kyèt, pito m pa t fè l. Men nan moman, franchman, si m di w m te ka kontwole emosyon m e pi gran peche. Nice, ou ka padone m. Sa k fè ou vin plis fache avè m nan, se paske avan yè lan, kòmsi jan m te reyaji avè w la, li pa t bon. M admèt ke l pa t bon. Ou te wè m sou chimen m, ou kanpe m, m on ti jan an kòlè, m te gwonde w. Wi, ou ka padone m pou sa. Donk, ban m eksplike w. Ou sonje m te di w konsa, e fò m tire Sentia, m gon kouzen m ki polisye. M pral dèyè zam nan pou m tire l, Nice. Ebyen, e zam nan m te sot dèyè, m te fèk sot touye Sentia. Ou tire Sentia? M tire Sentia a pwòp men m. Ou menm wi? Wi. E lè fini m t ap kouri. M pa avè w non mwen. M t ap kouri kounye a m vin kwaze avè w. Non sèlman m pa t di w sa lè fini m vin kwaze avè w m pa t mete w okouran paske. Bat pou lè ap kenbe w la pou pa di w te kwaze avè m. M te gentan konnen w pa t ap dakò e poutèt sa m pa t mete w okouran men e pa zanmi m pa zanmi w pou sa. Wi e poutèt sa m pa t mete w okouran. M pa yon malfektè. M pa yon malfektè. Kriminèl? Eseye aji pou wè. Eseye kòmsi jije pou wè Nice Love. Èske m son malfektè? On moun ki On moun ki touye sè m, m aji epi m son malfektè? Kòman m son malfektè a? Hum? M panse lè w pale avè w, talè w al touye m tou. Nice Love, èske w pa zanmi m ankò? Mwen menm? Ou bliye amitye nou te genyen? M pa zanmi malfektè non mwen menm. M son malfektè. M bezwen w touye m? M pa yon malfektè. Èske w bliye ki amitye nou te genyen, Nice? Konsa pou w chwazi pa ret sou bò m? M pa konnen m te zanmi w non mwen menm. Lavi m ap tèt anba san ou. Ou pa t janm konnen w te zanmi m. Ou pa t gon amitye avè m. Kounye a w konn sa? Nice. Fò w pa di sa, ou konnen sa ap blese m anpil. Bon ou konnen l ap blese w epi w te fè l? M fè l, m fè l, men m vin admèt ke l pa bon. Vin admèt ke l pa bon? M mande w ekskiz, ou p ap padone m. Ok, ban m di w yon ti senp pawòl. M ka di w yon pawòl, e pa zanmi m ou ye? Èske m ka di w yon pawòl? Ban m di w yon pawòl. Lage m baby love. Ban m di w yon pawòl, yon ti senp pawòl m ap di w. Ou p ap padone m? Non, m di w bèl ti pawòl sa, èske w p ap padone m? Wi. M konnen w pa ka pa padone m, ann ale. Kris, jodi a se yon gran jou pou mwen. Mèsi paske ou vin wè m. Sèvitè de Dye, ou konnen se zanmi m ou ye. Sitou nou sèvi Bondye. Se len k ankouraje lòt. M ap toujou ankouraje w. Se yon gran plezi li ye pou mwen tou dèske jodi a se anivèsè w. Men kado a, se lakay ou m ap pote l pou ou. Donk, m te espesyalman m te vin wè w aprè pou m pote kado a pou ou. Pa bliye non, pita m ap tann ou nan fèt la. Pa gen pwoblèm, Vivine. Men, sèlman ap gen yon aktivite nan legliz la, m ka pa ka vini koz fòk mwen patisipe. Pa gen pwoblèm, Vivine. Dakò? M ap okipe, menm ke m pa ta vini pou m patisipe jan pou m ta patisipe, m ap di w sa kanmenm. Men, Vivine, sèl sa m swete w, pi gwo kado m te ka ofri w, se al li Liv Ebre a, pou w te ka patisipe. Peche sa m ap soupe aswè a. Pi gwo kado m te ka ofri w. Mwen di peche, prale peche la, manzè mari wo, prale peche. Sen Nikola wo, prale peche. E pa ti nonm sa ki te fè m al li Egzòd 14, vèsè 14 lan, jiskaske m manke mouri dèyè sòm nan. He! Li te fè m konnen, o wi, Egzòd 14, vèsè 14, Lesenyè konbat pou vou, e vou, en en. M p ap li l ankò non, paske li te manke touye mwen. E demwazèl sa t ap redike avèk mwen pou m pran Bondye kòm sovè pèsonèl mwen. Jodi a la, monchè, m ap tou pran yo tou de ansanm. M konnen kout sa m ap lage nan dèyè yo a la, se pa jwèt. Depi simaye la, kèlkeswa kote yo rive, fò m pran yo. Tou pran youn la. Hey! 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 Dife! Hey! ML Beats.